Bonjou, bonjou, bonjou TikTok, tande. M pase vin salye nou, m pase vin di nou bon wikenn, bon dimanch ofèt. E m pase raple nou, lè nou rankontre yon moun, ba l le meilleur de nous-mêmes, ba l yon sourire, mande l kijan l ye, mande l sa k ap fèt. Paske nou pa janm konn kisa moun ap pase. Nou ka wè moun nan ap souri, moun nan byen, epoutan li deprime anndan. Epoutan l ap soufri anndan. M ka di nou, avèk souri sa ke nou wè an, ki toujou nan figi m, jodi an pa yon trè bòn jounen pou mwen pou doulè. Si nou gade zye m byen, nou kab wè doulè an. Men tande, m pa chwazi ret nan kabann nan jodi an, m chwazi fè yon ti soti gad lari. E m swete ke nou menm nou aprann sa. Souri pa vle di kontantman, souri pa vle di plezi, souri pa vle di ere, souri pa vle di p ap soufri. M ap soufri la. Mwen retire oksijèn nan pou m ka pale avèk nou. Li sou kote m lan, mwen nan machin nan, li sou kote m lan. Mwen retire l jisteman m ka pale avèk nou, paske jodi an, malgre nou wè m konsa, se yon jou difisil pou mwen. Li yon pe pli difisil ke rès jou nan semèn nan pou m te respire. Li yon pe difisil paske m gen fòt doulè, men m pa deside rete nan kay lan. E gen anpil moun tankou m nan lari an. So lè w wè yon moun, souri, mande l kijan l ye, ba l yon akolad si w kapab, ba l lanmou si w kapab, paske gen anpil nan nou ki ta renmen sa. Gen anpil nan nou ki bezwen sa. Gen anpil nan nou, ti efò ke nou rete an, nou fè l pou nou pa rann lòt moun malere kote nou. Ti kouraj ki rete a, nou deside souri avè l, nou deside pale avè l pou nou pa rete sonbre nan depresyon, pou nou pa vin deprime, pou nou pa santi nou pi mal. So, lè nou wè yon moun, sonje, se pa paske l ap souri ke l p ap soufri. So, swa senpatik, swa senpa, salye l, mande l kijan l ye, ba l yon ti souri, ba l yon ti tan, ba l yon 5 minit ou, ou pa konn kisa sa te ka fè pou moun sa jodi a. Alò, m p ap rete. Bon dimanch, pase nou byen, pase, mwen swete nou pase byen, pase yon bon aprèmidi, pa bliye bay lanmou. Lanmou se vrèman pi gwo kado, pi gwo fòs ke nou genyen e ka bay. M renmen nou anpil.